Ok, e nou konnen vwa sa deja. E mwen menm, e se Stevens, le trader haïtien, dakò? E m te di ke m t ap pote fòmasyon an gratis pou nou sou paj la. E se sa m ap kontinye fè. E tout tan Bondye ban nou souf la, e n ap bat pou maksimòm ayisyen kapab gen yon ideyoloji klè de mouvman trading nan ki ka pote yon opòtinite pou chak grenn ayisyen ki anvi antre nan sistèm sa. But, e mwen gen anpil moun k ap vann fòmasyon byen chè pou yo kapab minorize e jenès la. E mwen menm, m se yon jèn ayisyen ki gen plizyè ane eksperyans andedan sistèm sa. E jisteman, m vle vin moutre nou, e men chemen an, se pa yon bagay ki gen pakèt big deal ladan l vrèman, menm si chemen an ti jan glisan. Men pa kont, avèk sa ke nou pral esplike w yo, avèk sa ke nou pral dekòtike pou ou yo, avèk pwen kle ke nou te ba w yo, w ap vin gen yon vizyon ki pli laj pa rapò avèk premye e mouvman yo konn ap esplike nou yo. Dakò, moun nan vini, di, ok, la, m pral montre w sa k trading nan, bla, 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 epi bòt, yon semèn pase, 2 semèn pase, manje kòb ou, pa wè anyen. E moun sa pa menm gen yon prèv pou l kapab montre w ke li se yon trader ki rantab, li se yon trader ki gen yon eksperyans vrèman. Ebyen nou menm nan Steven Trader Haïtien, nou vini avèk mouvman sa yo pou ou menm, kote ke nou konnen ke ou p ap regrèt dèske ou chwazi abòne a paj sila. E se sèl nou ki fè l sou TikTok la. M konnen ke pral gen moun ki pral vle pou paj mwen an sinyale, e se moun ki vandè de rèv yo. E sa pa pwoblèm pou nou, n ap toujou kapab montre yo. Ok? Pa gen pwoblèm. Ann ale guys. Introduction au trading. La nou kòmanse nan bagay serye. E premye videyo ke m te lage, videyo presedan, se kote ke m t ap esplike men 10 etap kle ou sipoze konnen avan ke ou lanse w nan mache a. Enben se premye etap la sa ke nou pral dekòtike pou ou la. Ok guys, n ap kontinye. Introduction au trading. Comprendre avant de risquer son argent. Sa di ke fò w konprann trading lan avan ke ou pral riske kòb ou an. Dakò? Le trading n'est pas un jeu. C'est une activité financière à haut risque qui demande méthode, discipline et compréhension. Èske nou la, guys? Le trading n'est pas un jeu. C'est une activité financière à haut risque qui demande méthode, discipline et compréhension. Se sa ki kou trading nan, guys. Se sa ki vrè solisyon an. Se sa ki anpil vandè de rèv yo ap kache nou yo. Ok? Enben nou menm, nou pote solisyon an pou ou la. Dakò? Swiv paj la chak jou, n ap pote yon leson diferan pou ou, n ap avanse avè w peu à peu jiskaske ou vin gen yon full package pou kapab lanse w sou mache a. Dakò? Ann ale. Comprendre avant de risquer son argent. Fò w konprann nan kisa w ap antre. Fò w konprann nan ki mouvman ke w ap antre. M konnen videyo a ka long, guys, men li vrèman enpòtan. Fò w konprann nan kisa ke ou vle rantre avan ke ou mize w sou mache a, dakò? Se sa ou dwe konnen avan ke ou se yon trader. Avan ke moun ap di se tèl trader, tèl trader. Èske l gen sa yo deja? Èske l kapab esplike w vrè bi? Hein? Èske l ka pote solisyon sa yo pou ou? Comprendre avant de risquer son argent. Le trading n'est pas un jeu. Sa di ke sa se pa yon jwèt. Se yon aktivite finansyè ki gen yon haut risque, ki demande anpil, anpil, anpil metòd e ki gen disiplin e fò w gen yon bòn konpreyansyon pou kapab lanse w sou mache trading nan. N ap kontinye. Qu'est-ce que le trading? Kisa sa vle di mo trading nan? Se sa ki kou a vrèman, guys. Se sa ki kou a. Le trading consiste à acheter et vendre des actifs financiers sur le marché dans le but de profiter des variations de prix à court, moyen et long terme. Ok, èske nou la? Èske nou la? Wè, sa di ke mwen dekòtike chak branchman, mwen antre andedan yon aspè pli lwen e pli laj pou m vini avèk yon seri de tematik, yon seri de metòd ke ou sipoze metrize, ou sipoze konnen avan ke ou pral riske kòb ou an pou kapab konnen kòman ke kòb ou an ap fonksyone, pou ki rezon ke ou fè sa, pou ki rezon ou fè sa, ok? Men nou menm, nou vini nan an Steven Trader pou nou kapab aprann vrè trading. Dakò? Se sa ki gen vrè trading nan la. Qu'est-ce que le trading? Le trading consiste à acheter et vendre des actifs financiers sur le marché dans le but de profiter des variations de prix à court, moyen et à long terme. Trading nan konsiste pou achte ak vann yon aktif finansyè. Lè nou vin aktif, w ap konn kisa ki yon aktif. Ok? Men n ap pran l peu à peu, nou pa bezwen kouri ansanm avè m, sa di se mach pa mach n ap monte ansanm avè w. Ok? Yon aktif finansyè sou mache a. Ok? Pou kapab pwofite varyasyon pri a, ok, swa a kou tèm, swa a mwayen tèm, ou swa a lon tèm. Èske nou la? Ok, èske nou la? N ap konprann. E ann desann toujou. Pwen enpòtan, ok? Pwen ki enpòtan yo. On n'investit pas, on spécule. Sa di ke nan trading nan, se pa envesti ke w envesti, ou spekile. Sa di ke si ke ou pa trade, ou pap ka antre anyen. Ok? Si ke ou pa pran pozisyon, ou pap ka antre anyen. Ok? On n'investit pas, on spécule. Le trader n'attend pas des années. Sa di ke ou pa gen okenn mwayen pou tann ane k ap antre. Sa di ke se moman enpòtan, moman enstantaneman presi devan graf la, ou pwofite opòtinite a la. Ok? La, m kwè ke nou nan vrè, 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 vrè kou trading nan la, guys. Ok? Le trader exploite le mouvement du prix. Sa di ke ou menm ou la pou kapab eksplwate mouvman pri yo. Ok? Ou la pou kapab eksplwate mouvman pri yo. Se wòl ou sa, se wòl yon trader. Se èske mache a ap monte, èske mache a ap desann, men kounye a la ou menm kisa ki enpòtan pou ou menm se eksplwate mouvman pri yo. Ok, n ap kontinye. Yo di w konsa ke ou pa envesti, ou spekile. Ok? Sa di ke se vire w ap vire won sou mache a. De peu à peu, ou wè opòtinite pa w la, ou wè setup pa w la, ou antre, ou fè sa w fè, ou soti. Dakò? Ok, le trading n'est pas un moyen rapide de devenir riche. Pa okipe okenn moun ki pral di w trading se yon mwayen rapid pou kapab devni rich. Non! Ok? Se sa m ap di nou an, guys. Fò nou konnen tematik, fò nou konprann mouvman yo, fò nou konprann tout sa ki anndan metye a, ou konprann? Le trading n'est pas un jeu de hasard. Sa di trading nan se pa yon jeu hasard ke li ye, se pa yon mwayen ou kapab gen, ou kapab vin devni rich. Non. Le trading n'est pas une garantie de revenu. Sa di trading nan pa yon garanti de reveni pa w. Sa di ke ou kapab monte sou mache a, konsa tou ou kapab pa fè anyen. Sa di ke ou ka fin gen yon setup, tout afè w aplike nòmalman, epi sa ke ou t ap tann nan, se pa li ki fèt. Paske pa okipe okenn moun ki pa di ke gen yon estrateji garanti a 100 %. Ça n'existe pas. Ok? Ça n'existe pas. Dakò? Ann kontinye. Pourquoi le trading existe? Poukisa ke trading nan egziste? Esplike m non. Hein? Le trading existe parce que le prix ne sont jamais stables. Le prix ne sont jamais stables. Les prix ne sont jamais stables. Les marchés sont influencés par les économies, les décisions politiques, ok, la psychologie humaine, peur, cupidité, ok, doute, tout ça, sa antre nan mouvman tou, ok. Sans mouvement, pas de trading. Si pa gen okenn kontak nan mouvman mache a, pa gen trading. Èske nou la, guys? Èske nou la? Èske nou konprann? E si ke ou gen yon bagay ke ou anvi di, ou kapab di l nan kòmantè a. Kòmantè a la pou ou menm. Di sa w vle. Videyo ap long, guys, men se pi, pi, pi bon tan ke ou te ka pase ansanm avè nou pandan ke n ap fòme w de peu à peu jiskaske w arive rantab. Ok? Nou menm, nou gen prèv ke nou fè sa deja. Nou menm, nou gen prèv ke nou retire pwofi. Nou menm, nou gen tout sa yo deja, guys. Enben, se paske nou wè gen yon opòtinite sou mache a, nou menm, nou pèmèt ke nou pote sa pou ou gratwitman. Ok? Gratwitman. Se sa. N ap kontinye. Ok. Les marchés disponibles. Ok, Forex, marché deviz, tout moun konn sa. Le plus grand marché du monde, tout moun konn sa. Échange de monnaie peyi yo, egzanp, Euro USD, GBP USD, USD JPY. Antouka, ou konn sa se mache Forex yo. Yo ouvri 24 sou 24, ok, yo ouvri pandan 5 jou. Avantaj ke gen, li trè likid, spread lan souvan fèb, risk yo elve avèk levye. Ok, risk lan leve, men se lè ke ou pran levye. Pi ba, n ap pale w kisa k spread, n ap pale w kisa k levye, n ap pale w kisa k risk. Ok, n ap vini tout sa yo la, ok? Men pa kont, nou p ap presipite paske kou a n ap fè a, se yon kou ki vrèman enpòtan, se yon kou ke nou vle pou tout moun konprann, sa k fè nou fè l ni an kreyòl ni an fransè, kote ke gen kèk ti varyasyon ke nou kapab esplike w an kreyòl, nou esplike w li, kote ke ou ka gen yon ti lejè konpreyansyon, nou pote solisyon an pou ou menm, dakò? N ap kontinye. E kriptomonè ankò, se yonn nan mache yo andedan trading nan, ok? Gen aspè andedan l Bitcoin, Ethereum, USDT, etc. Ok? Mache jèn e trè volatil, sa di ke li gen yon mouvman ki enòmeman laj, ok? Li ouvri 24 sou 7, sa di ke chak jou genyen mache kriptomonè. Gen yon fòt potansyèl, manipilasyon frekant e emosyon vyolant. Sa di ke lè ke ou nan mouvman sa yo, guys, sa di ke ou pa fin gen yon ideyoloji ki klè. Sa di ke si m ap konseye yon moun antre, m ta plis konseye w ale nan endis yo, ou konprann? A di endis yo, mache forex yo, se la. La guys, ou kapab enjoy yo paske lè nou rive tou w ap konprann pi devan, w ap konprann poukisa sa k fè m di se sa pou chwazi nan reponn endis yo. Aksyon, ok, aksyon se yon pa de antrepriz, pa egzanp Apple, Tesla, Google, e tou sa yo guys, se yonn nan premye etap yo ke ou bezwen konnen e pou kapab lanse w an trading an, depann de rezilta de lantrepriz. Sa di ke si antrepriz la fè pwofi, ok, w ap wè mache a volatil, si antrepriz la fè pèt tou, w ap wè e mouvman yo bese. Ou konprann? Mwen de mouvman a kou tèm. Sa di ke li gen mwens de mouvman a kou tèm. Lè w pran bout pozisyon, e ou p ap jwenn nan, men a lon tèm, e ou kapab fè kelke choz, dakò? Epi men vrè mache a, sa se sa mwen menm ke m chwazi, se sa ke mwen menm m adore, se sa ke mwen menm m renmen, ok? Regroupement d'actions, S&P 500, Nasdaq, ok, Dow Jones, tout sa yo guys, reprezante l'économie d'un pays. Endis yo la pou reprezante ekonomi yon peyi dabò. Sa vle di ke Etazini, w ap jwenn konpayi, 500 konpayi ki pi gran Etazini, w ap jwenn 30 konpayi ki pi gran yo tou, w ap jwenn 100 konpayi ki pi gran yo tou. Se la ke yo di konsa reprezante ekonomi de yon peyi. Li trè popilè chez les traders professionnels. Sa vle di ke ou menm ki yon trader pwofesyonèl, w ap pli vit trade sou endis yo. Ou konprann? Demande une bonne lecture du marché. Sa vle di ke fò w gen yon bòn konpreyansyon vizyèl pou w kapab metrize kòman ke mouvman mache a fonksyone e nou menm pi devan n ap kapab esplike w de metòd, de estrateji ki kap pèmèt ou avanse peu à peu jiskaske ou konprann tout sa yo. Dakò, nou la pou sa, pou nou pote solisyon pou tout tan gen vi, n ap avanse ak videyo pou nou. Sèl sa m mande guys, pataje, kòmante, tout sa guys, epi like, abòne, tout sa, sa ke m mande, m pa mande anyen ankò. Dakò? Ann ale, n ap kontinye. Matyè premyè yo, ok, w ap jwenn lò, petwòl, ajan, ok, influencé par la géopolitique, sa di ke e se sa ki pèmèt ke lò a bouje, petwòl la bouje, ajan an bouje, ok, sa di ke si pral gen yon gè, ok, sa ka koz ke ou menm ou pral bezwen yon min de rezèv, kote ke ou ka lage lajan ou nan lò, sa di ke ou p ap pèdi kòb sila, menm si lajan peyi sa ou ta va boule, dakò? E bon mouvman teknik sansib o news, sa di ke vrèman sansib o anons yo, sa m di w la, sa di ke lè gen anons, e w ap wè lò a volatilite anpil, sa di ke nenpòt fake mouvman ki genyen depi yo te deja an mondyal, e lò kòmanse ap bouje, ok, petwòl, ajan, tout sa ap bouje, dakò? E n ap kontinye guys. Qu'est-ce qu'un actif? La, nou nan dezyèm branch lan, dakò? Nou te nan premye a ki se qu'est-ce que le trading? Dezyèmman, nou nan qu'est-ce qu'un actif? Kisa ki yon aktif? Definisyon. Yo di yon aktif se yon enstriman finansye ke l'on peut acheter ou vendre yon mache, ok? Aktif la guys, se euro a avèk USD a, se sa ki aktif la pou forex yo. E pou BTC a, se kriptomonè a ki aktif la, dakò? E pòl yo, se aksyon yo ki aktif la, dakò? Endis yo, se Nasdaq ki aktif la, dakò? Epi, yon trader, ou menm ki yon trader, ok? Ou pa la pou presize, dakò? Un trader ne traite jamais le marché, mais un actif. Sa di ke se pa ke an mache a ke ou trade vrèman. Ou antre andedan mache a, ou chwazi yon aktif, ou trade li. Pa egzanp, ou kapab antre sou mache forex la, ou chwazi aktif euro kontre dola ameriken an, ou trade li. Sou Bitcoin nan se menm jan tou, e sou kriptomonè a tou, ou moute sou kriptomonè a, e ou chwazi BTC, ou trade li. Se menm jan pou aksyon, ou monte sou aksyon, ou pran epòl, ou trade li. Nasdaq la, se menm jan ankò, ou monte, ou trade li. Ok? Se sa ki yon aktif. Aktif la, se sa ke konpayi a li menm li pwopoze ou la. Se pa mache a li menm li globalman, se tout endis yo, tout matyè premyè yo, tout aksyon yo, ok, tout deviz yo, ok. Se sa ki mache a an global, dakò? Se sa ke m vle nou konprann, dakò, guys? N ap pouswiv. Le prix, kisa k pri a, guys? C'est quoi le prix? Le prix est la valeur actuelle d'un actif sur le marché. Sa di ki kote ke ou wè mache a ye nan minit lan, nan segond lan, nan è a, sa di ke se sa ki pri a. W ap wè mache a ap bouje de peu à peu, ok, se kote ke ou wè mache a ye aktyèlman, se li menm ki pri a. Lè w ap gade a goch, w ap wè gen yon seri de ekriti avèk de lèt, de chif, padon, e se sa ki pri yo. Kote ke ou wè l la, se la ke mache a ye aktyèlman. Men ou konnen ke mache a li bouje chak segond. Sa di ke chak segond mache a bouje. Ok, li pa rete fiks, dakò? E se sa ke m vle ou konprann, se sa ke m vle ou metrize pou kapab lanse ou sou mache yo rele trading nan. Ah, dakò, n ap kontinye. Offre et demande. Gen anpil moun ki toujou gen pwoblèm ansanm avèk sa yo rele òf avèk demand yo. Ok? Kisa ki yon òf, kisa ki yon demand? La, guys, la m vin avèk sa pou nou e n ap konprann. Demande inférieure à offre égale le prix monte. Sa di ke lè demand lan mwens pa rapò avèk òf la, pri a ap monte. Ok? Lè òf la mwens pa rapò avèk demand lan, pri a ap bese. Ok? Le marché ne bouge pas par magie. Ok? Mache a pa bouje pa maji. Il bouge parce que quelqu'un achète et quelqu'un vend. Sa di ke fòk gen yon mouvman. Ok? Fòk gen yon mouvman pou gen mache. Si pa gen mouvman, pa gen mache. Èske nou la, guys? Èske ou konprann, ou menm ki yon Ayisyen k ap vin aprann trading? Èske nan kou ke ou t ap pran, ou t ap peye konbyen milyon, èske yo te ba w sa yo? Èske moun nan te vin ak tout kritè sa yo pou ou? Èske moun nan te vin avèk tout asanblay sa yo pou ou, pou l pwouve w kisa k trading nan? Èske l te fè sa? Non, pa ditou. Pa ditou. Non, pa ditou. Ann ale. Ann kontinye. Buy et sell, achat et vente, dakò? Tu gagnes si le prix monte. Si ke ou achte, w ap genyen pandan ke pri a ap monte. Si ke ou vann, w ap genyen pandan ke pri a ap desann. Beaucoup pensent qu'on gagne seulement quand ça monte. C'est faux, dakò? Si ke mache a ap monte, ou te achte, w ap genyen. Si ke mache a ap desann, ou te vann, w ap genyen. Ok, se pa paske pri a monte ki fè ke ou ka genyen. Non, ok? Ni envès la tou. Lè l monte, lè l desann, ou kapab genyen. Men sa pral depann nan ki direksyon ke ou te sitiye, nan ki direksyon ke ou te ye. Èske nou la? Èske nou la? Guys, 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 guys. Men sa ki trading, ok? Men sa ki kou trading. Men sa ki fòmasyon trading. E nou pa ba w fòmasyon 2 semèn, non. N ap ba w tout package la menm. E w ap wè ke nou gen package pou sa. E w ap wè ke nou gen bagay pou sa. E si w ap swiv nou, w ap konprann pi devan. Pi devan w ap konprann lè w fè premye pè a ou tou. Ok? Men, ann avanse. Kisa ki yon pips Forex? Ok? Definisyon. Yo di w yon pips est la plus petite unité de variation de prix sur le Forex. Sa di ki se dènye, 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 dènye tyès la ki dèyè. Se li menm ki pips la, ok? Pa egzanp, si nou remake la, guys, n ap wè pips la, se sa ki pips la, ok? Se dènye, dènye chif la ki dèyè mouvman ki pips la, ok? Lè w di mache a fè tèl pips, mache a fè 20 pips, w ap wè la gen yon 20, ok? W ap wè la fè 20, ok? Sa, e bon, aktyèlman la, w di mache a fè yon pips, se pa koz gen yon 1 la. Se sa ki pips la. Ou tande moun ap pale de pips pou pa ebranle, dakò? Se dènye chif la, w ap wè dèyè pri a. Se li ki pips la, ok? Les profits et pertes se calculent en pips. Se konsa, pwofi avèk pèt yo, yo kalkile an pip, ok? Se an pip ke yo kalkile, men konbyen ke w ap genyen, men konbyen ke ou riske, dakò? Kisa ki yon spread? C'est quoi le spread? Le spread. Le spread est la différence entre le prix d'achat et le prix de vente. Sa di ke ni lè w achte, ou gen yon spread ke w pran, ni lè ke w vann, gen yon spread ke w pran. C'est le coût du trade. Sa di ke se sa ke ou peye pou w kapab pran pozisyon an, se sa ke ou peye konpayi a, se sa ke ou peye e platfòm ke w ap trade andedan l lan. Dakò? Yo di konsa, plus le spread est grand, plus le trade est difficile à rentabiliser. Tout tan spread la gran, se pli difisil ke ou kapab rentabilize. Dakò? N ap kontinye. Low, kisa ki yon low? Low, la nou nan lòt dimansyon. Le low représente la taille de ton trade. Sa di ke low a, se tay trade ou a. Sa di ke si ou te pran yon low 1 standard est égal à gros volume. Sa di ke lè ou wè 0, 0, 1, low petit volume, lè ou wè plus le low est grand, c'est plus le grand, c'est plus le gain est grand, plus la perte est dangereuse. Sa di ke tout tan ke ou ogmante low la, se tout tan ou kapab fè plis pwofi, se tout tan ke ou kapab fè plis pèt tou. Ok, fò w maksimize sou sa, dakò? Sa fè w di low, se li menm ki vrèman solisyon lan, fò w konn avèk ki low ke w ap trade, fò w konn sou ki kont ke ou ye, lè ke pou riske gwo, lè ke pou riske piti, dakò? E n ap kontinye. Levier, levier sa, sa se yon bagay ki vrèman danjere. Wè sa fè m mete l an wouj. Le levier dangereux majeur. Sa di ke fò ke ou kapab jere levier an nan yon koutye ke w ap, nan yon koutye ke w ap achte yon kont, fò ke ou kapab konn a ki levier ke w ap achte kont la. Le levier permet de trader avec plus d'argent que ton capital. Sa di ke se avèk levier sa ke ou kapab trade avèk plis kòb ke ou genyen. Otan de fwa ke levier a gran, se otan de fwa ke ou kapab fè plis pwofi, se konsa tou ou kapab fè plis pèt. Dakò? Il amplifie les erreurs. Sa vle di ke se avèk levier a ke ou kapab vin jwe sikolojikman, ke ou kapab an danje, kote ke ou kapab pran gwo pozisyon, pandan se tan ke yo bezwen manje kapital ou pi rapid. Fò ke ou metrize sa. Réalité du trading. 99, 90% des traders perdants. Ok, poukwa? Paske il manque de patience. Sa vle di ke anpil nan nou, e lè nou fenk antre sou mache a, lè nou wè nou kòmanse ap pran pèt, nou kouri soti. Ok, se sa k fè nou vin pèdan. Men si ke ou rete sirman sou mache trading nan, w ap arive pote anpil fwi. Manque de patience sur trading, ok, mauvaise gestion du risque, ego trop grand, le trading récompense la discipline par l'intelligence. Sa di, trading nan li la pou l rekonpanse moun ki disipline yo. Trading nan la pou l rekonpanse moun ki ret fokis yo, se pa moun ki pi entelijan yo. Pa kont, gen konbyen milya de trader k ap trade sou mache a? Ok, men pa kont, se moun ki pèsiste yo, moun ki toujou la, peu à peu, yo k ap pran de ti pwofi, ti pwofi, ti pwofi, ap akimile de gen, se moun sa yo ki rantab. Ok, dakò, dènye pwen, guys. E avant de chercher une stratégie, avan ke ou chèche yon estrateji, fò ou konprann mache a dabò, ok? Avan ke ou chèche lajan, se metrize risk ou, ok? Avan ke ou trade, se fòme espri ou menm, fòme tèt ou dabò. Trader Steven Haïtien. E si ou ke ou poko abòne avèk chanèl la, ou kwè ou nan gwo erè, paske sa m sot fè la, guys, se pa tout moun ka fè l pou nou gratuitman, ok? E n ap kontinye ansanm avèk ou jiskaske ou rive nan pwen kote ki esansyèl pou konprann, pou avanse. Abòne, pataje videyo a pou plis moun ki bezwen aprann trading, vin nan paj Super Canon, vin nan paj Steven Trader Haïtien, pou yo kapab avanse ansanm avèk nou ansanm. E mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi. Peace out.